Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvo videyo pou jodi a. Videyo jodi a se yon videyo manje. E anvan tou, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. E ou menm ki poko abòne, m pa konn sa w ap tann ki fè w pa abòne. Abòne a chanèl Junie Labella, ou p ap regrèt. Abòne, pataje, envite yon fanmi w, envite yon zanmi w vin abòne avèk chanèl sa. Ok? So, jodi a m ap montre nou manje, yon manje ke mwen konn fè, e manje sa Gabriel renmen l anpil, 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 ok? So, men sa mwen itilize pou m fè manje a. M mete poud paprika, m mete Creole seasoning, m mete Maggi, m mete pwav. Sa se pou m sizonnen poul la, ok? Mwen mete, sa se Maggi. Gen moun ki pa lave poul la non, mwen itilize poul ki pa gen zo a, li rele chicken breast. Ok, mwen mete yon grenn kawòt, yon zonyon. Ok, gen moun ki pa itilize sitwon pou yo lave vyann nan, nou konnen mwen m se ayisyen jis nan zo, mwen itilize sitwon, ti bòl sa se pou m mete ji sitwon an. Ok, so mwen lave l. Apre ou fin lave l, ou fin sizonnen l ak tout epis m sot montre nou yo la, li sipoze ba w yon bagay konsa. Ok, li ka ba w yon lòt figi tou, si w, sa depan si w ajoute plis oubyen si w ajoute mwens. So m pa t montre n pou videyo a pa tèlman long. M pa konn poukisa l gen tout dlo sa non. Gen anpil dlo, m pa konn sa k fè l gen anpil dlo sa. M mete ji sitwon an ladan l, apre sa m sizonnen. Ok, kounye a m pral lave zonyon m avèk kawòt mwen. Ou ka mete nenpòt sa w vle, ou ka mete pwavon, nenpòt sa w vle, ok. So kounye a m fin lave yo, m lave yo wi guys, nou ka wè dlo sou zonyon an. Kawòt la long papa. Kounye a m ap koupe zonyon an. M ap koupe zonyon an, ok. Chak pati, chak bò zonyon yo m fè yo fè 3 pati, epi chak pati yo m fè yo fè 2 bout. Vwala. Konsa, vwala, ya. E konsa m fè l. Ou ka koupe, si w vle zonyon an pi piti, ou koupe l. Si w vle l pi gwo, ou kite l pi gwo. Mwen menm se konsa m konn abitye fè li. Se konsa m fè l. Kounye a m pral koupe kawòt la. Nou ka wè jan kawòt la long. Manman! M ap mete zonyon an nan yon veso, guys. So, si nou wè vwa m ti jan anlè, epi m ap di mèsi avèk tout moun ki te di m fò m al lopital yo, m ap di nou ke nou gen yon randevou nan semèn sa. E lè m pral lopital la, m ap fè yon videyo pou si doktè a di m sa ki pase pou m ka tou di nou, pou m ka tou mete nou okouran. Mèsi a tout moun ki te di m pran swen tèt mwen, m renmen nou anpil. Ok, si w pa renmen kawòt gwosè sa, ou ka koupe l pi piti, oubyen si w renmen l pi gwo, ou ka koupe l pi gwo, ok? Chak moun renmen gwosè bagay yo. Ok, guys, I'm joking. I'm joking, m ap fè blag, ok? So, lè w fin koupe li, konsa, m di nou deja, m lave yo, wi. Mwen lave yo. Genyen ki tonbe atè, m pral pran yo pou m lave ankò. E pa atè non, yo tonbe sou bagay m te mete sa pou m koupe yo a. Devan telefòn nan ankò, wi, kareman. Oh guys, sa se manje prefere Gabriel. Lè w fin fè manje sa pou Gabriel, si w foure men nan pòch ou jwenn nenpòt lajan ou jwenn ou mèt pran l. Tèlman li renmen manje sa, ok. Lè m fin koupe yo, se konsa li soti. Kawòt la gade bèl avèk zonyon an. Lè m fin koupe l, se konsa li soti. Epi, kounye a, mwen pral, mwen mete chodyè m cho, yon kaswòl. Mwen itilize lwil vejetab. Si w gen lwil ou gen preferans nan lwil, ou ka itilize lwil ou vle, ok? Kounye a, m mete poul la. Lè m fenk mete poul la, m kite l fè 5 minit nan yon bò. Apre sa, m vire l pou l fè yon lòt 5 minit nan lòt bò a, ok? Nou pral wè l kounye a. Ok, kounye a la, nou wè li gentan fè 5 minit nan bò sa. Kounye a, m pral switch li, m pral vire l pou l ka fè 5 minit nan lòt bò a ankò. Ok? Paske ou pa bezwen kite l twò kwit nan sa, nan lwil la, paske ou pral mete lòt bagay, epi ou pral kite l fè nenpòt 20 minit ankò ap bouyi. So, ou jis mete l la pou l ka pran koulè, pou l ka pran gou. Ou konprann? So, yeah. Kounye a ou vire l pou l fè 5 minit nan bò sa. Toujou kounye a, kisa m pral itilize pou m fè ti sòs la nou pral wè a? E sa rele chicken stock. Chicken stock la, ti bòl sa e tankou yon ti mezi li ye pou mwen. Se li m itilize pou m, m pa konnen, m itilize l. Kounye a, sa se valè m ap mete nan chicken stock la. Avèk sòs sa, m pral fè ji, m pral fè ti sòs ke nou pral wè a, ok? So, kounye a m pral fè, m pral vide l. Premye sa m fè, m mete kawòt mwen avèk zonyon m anvan. Li gade bèl, guys, pa bay manti, li gade bèl. M mete kawòt mwen avèk zonyon m, kounye a m pral vide chicken stock la. Ou vide l. M te ajoute yon ti dlo tou piti, wi, paske m te pran twò piti chicken stock. Mwen ji m gen la bèl, la bèl a bwè l. Yeah. So, ou mete l konsa, epi m pral ajoute kèk nan epis m te ajoute pou m sizonnen poul la, ok? Nou sonje epis m te ajoute yo, kounye a m pral ajoute kèk ladan. Kòmsi m pral ajoute magi, m pral ajoute yon ti magi, yon ti poud magi, yon ti poud zonyon, epi kisa ankò m ap ajoute? Yon ti creole seasoning, yeah. Apre sa, m ap ajoute yon ti bè. Apre sa, lè w fin fè tout sa, ou kouvri li. Ou kite l fè yon 10 minit, kouvri. Apre sa, ou ka vin gade, ou ka vin, ou konprann, ou ka vin gade. Bela kote m nan k ap anmède m nan, wi. Ou ka vin gade. Apre sa, ou ka vin gade kijan l ye. Kounye a, m ap ajoute creole seasoning nan. M ap ajoute creole seasoning. Yeah. Apre sa, m ap mete poud zonyon. M ap mete poud zonyon. Oh guys, li vrèman gou. Gabriel vrèman, vrèman, vrèman renmen manje sa. Epi sa m di nou ankò guys, ou ka fè sa, si w pa vle, si w pa renmen mashed potato, ou ka fè l avèk diri blan. Sa depan de ou. Gabriel renmen l avèk tou lè de, men Gabriel prefere mashed potato, se sa k fè m mete l. Kounye a m ap mete 2 kiyè bè. Kounye a m ap mete 2 kiyè bè ladan l. Apre sa, jan m di w la, ou kouvri l, ou kite l fè yon 10 minit bouyi. Kounye a m pral fè. M konnen gen anpil moun ki pral di, oh Junia, ou renmen manje manje ki nan bwat sa yo. Se sa Gabriel renmen, mezanmi. M fè, kèk fwa m fè manje ayisyen pa m m renmen, men lè l vini pou manje pa l pou m fè, m fè l jan li renmen l. E sa l konn abitye manje depi l tou piti, li pa mouri ladan. So, kounye a, m pa ka vini m chanje sa l manje l renmen yo, ok? So, se sa m ka fè e li m fè pou li, e li l renmen tou, ok? Se li l renmen. So, yeah, kounye a m ap fè chicken, m di chicken, m ap fè green bean. Sa m mete nan green bean, m mete yon ti bè, nou te wè bè a, m mete yon ti pwav. Sèlman sa ou mete. Yon ti pwav, yon ti bè, epi ou kite l bouyi pou 10, 17 minit yo, ou konprann? Kounye a m ap mete pwav la. M pa konnen, kouto a blese m nan dwèt sa, wi. M genlè maladwat. Kouto a blese m nan dwèt la, li fè m mal, wi. Yeah, ok, so kounye a nou wè, sa se yon ti pwav m sot mete la. Epi, nou pral wè jan. Yeah, sa se lè w fin kite l fè yon 10 minit bouyi oubyen yon 15 minit bouyi. Sa se konsa. Gade sòs la pou wè. Timoun, li vrèman bon. M p ap ban nou manti. Se pa manti m ap ban nou pou n ka al eseye l non. Li bon vre. Li bon. Kounye a m ap fè mashed potato a. Si nou wè m pa t montre figi m, tèt mwen pa penyen. Nou konnen m pa byen. Epi, vomisman toujou rete sou mwen, men m pa gen doulè ankò, men vomisman toujou sou mwen. So, m pa tèlman byen, guys. M pa tèlman bon vre. Gade ti sòs la pou wè. Li vrèman bon, guys. Se pa manti m ap ban nou, non. Men li bon vre. Men kijan manje a soti. Sa se plat Gabriel. Gen anpil moun ki di m ba Gabriel bwè pap twòp. M ba l dlo, tande guys, m ba l dlo. M ba l dlo pou l pa bwè pap. Nou konnen l gen bagay pyè nan ren. Oh, ban m tou di nou. Nan videyo sa, lè Gabriel fin goute chicken poul la, nou pral wè, Gabriel, nou pral, m pa konn si m te ka fè nou tande l pito. Gabriel pral di m si m vle marye avè l yon dezyèm fwa, paske tèlman manje sa, li bon. Swiv bouch li oubyen m ap mete yon voice ki kote li di sa. Tèlman manje a bon. Li pral di m, ou vle marye avè m yon dezyèm fwa, bebe? Li bon vre guys, se pa manti m ap ban nou. Eseye l ba mari nou, eseye l ba zanmi nou, eseye l bay tèt nou. Gade bouch li. Ay, yes baby, it's good. Yes, I wanna marry you again. So guys, yeah, sa se yon ti manje m te pote pou nou. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Mwa, mwa, mwa.